Rad la la. Ay non, m poze. Bon, ou kite anlè a epi ou vin relax ou la. La gon ti van. Jis poze. Yo, m ap swiv ou nan kay la kèk tan la, m pa santi w alèz. M pa gen non. Ou si sa? Paske m ap vin la, m wè w tris anpil. Sa k pase? Pa gen anyen. Apre sa, e ou, kòman w ye menm? Ah, anpil fatig cheri, ok? Konn sa. Mwen santi w pa nan po w. Se pa konsa w konn pale avè m. Pa gen rive non. Esther, pa fucking fè m fache non. Ou konn sa? Paske m remake w nan kay la la, ou tèlman kòmsi m wè w tris. Ou pa ok, ou pa manke kòb, ou pa manke manje. Kisa w genyen? Di m, pale avè m. E pa mari w m ye? Sa k pase? Pale avè m. Kijan pou m pale avè w pou w konprann mwen? Paske m nan kay la avè w, menm manje w ap met sou tab pou mwen, m pa ka konprann ou nan kay la. Se pa abitid sa w te ban mwen. Sa k pase menm? Pale avè m cheri, pale avè m. I'm so sorry. Ok, pale avè m boo. M vle konnen. Ou k ap fè m fache boo. Jis m pa ka konprann ou nan kay la, ou tris. Ou konnen m pa renmen jan de bagay sa yo. Jis pale avè m. Si w gen yon bagay k ap trakase w, pale avè m. Mete m alèz. Si m di w p ap fache? Men kisa w pral di m ki pral deranje m? Jis cool, mete w alèz. Ansent? Oh. Se sa ki yon pwoblèm pou ou a? Gen yon bebe, yon bagay m t ap chèche anlè, Bondye voye l ban mwen, epi ou mete w tris pou sa, ou pè pou di m yon bagay konsa? Poukisa m t ap travay? Poukisa m mete w nan mezon sa? Pale, mete w cool. Se mari w la wi cheri. Marco wi. Poukisa w pa ka alèz avè m? Pitit la pa pou ou non. Pa pou mwen. Men w te di m ou pa t ap fache. Kòman l pa pou mwen an? E pa fòt mwen. Stop! Pe djòl ou la menn. Pitit la pa pou mwen. Jan m ap redi la. Waw. E pa ou menm ki fè sa tou? Chak jou leve w yon travay, yon travay. Delasko la! Leve la! Fuck you bro man. Shit! M ap redi, m ap ba w manje, m ap ba w bwè man. Shit! Pwoblèm kay la w pa genyen l. M ap chèche yon bagay anlè epi pitit pa pou mwen. Fuck! Cheri. Bonswa. Ba la m vin de la. Oh cheri, ou ta salye m avan. Ou vin la, menm bon. M fò konsa, sa e salitasyon l ye tou. Wi, ann al non. Kisa l ye cheri? Sa w di la? Non, Kisa l ye? Ou di m. Bagay la m vin dèyè. Ki randevou m te gen avè w la? M pa sonje. Ou pa sonje? M pa sonje. Kisa m sot pale avè w talè la? Ah ok. Ou gentan bliye. Wi cheri. Mwen tande w wi. E m te gen pou m pale sou sa ansanm avèk ou. E bòs lan, alò, ann di anndan an gen yon ti pwoblèm, genlè gen kèk materyèl yo dwe achte, yo te vin ranvwaye jou n ap touche an pou yon lòt jou. Sa vle di w ap tann yon lòt semèn pou mwen. Chak jou sèl vòl, yon lòt semèn. Cheri, yon lòt semèn. Lòt semèn nan, e jodi a, lòt, sa w te di m lòt semèn nan, e kounye a li ye. Cheri, kounye a, bon si m ap pran pasyans, ban m di w, si m ap pran pasyans, sa k fè w pa ka pran pasyans? Sa fè, paske chak jou w vini ou di m yon sèl bagay. Cheri, pouvi ke m ap pran pasyans, e si mwen k travay, m ap oblije pran pasyans tou cheri. Pran pasyans. Ou wè m lèd? Paske m pa ka bay bòs lan chalè tou. Se li k toujou peye m. Li k toujou peye w. E bòs la gen yon tan li pa peye w enben. Cheri, yon ti pasyans cheri. Yon ti pasyans pou mwen. Yon ti pasyans pou ou. Baby. Babe. Baby. Ash! Bon, kòm la m ap pale avè w, ou pa reponn mwen. M ap tande w. Ok cheri. Ban m di w, kisa tankou mwen fè w ki fè w ap neglije m nan kay la konsa? Mwen neglije w? Wi. Ou santi sa? Anpil wi wi. Mwen menm m pa wè sa. M pa wè sa. Jan w chita la ou nan telefòn m ap rele w pa okipe m nan? M te distrè, m pa t tande. Sa t ap rele nan telefòn nan ki fè w distrè konsa? M serye. Epi w pa tande tout rèl m ap ba w la yo? M pa t tande, m di w sa deja. Ok, sa w gen? Èske mwen pa ban m atansyon nan kay la ankò? Ou pa ban m atansyon menm non. Se vire tounen ou nan lari ou pa ret nan kay la. Men pa bliye m al travay. Kilè w pral travay yo? Konbyen tan m konn fè nan kay la konsa m pa al travay? Ok, gad dat ou la. Ou pa mande sa m fè, si m manje, anyen non. E konsa l te ye oparavan? Ok, kisa w vle? Èske e konsa l te ye oparavan? Kisa m vle? Ou pa t konn tout sa w te konn fè oparavan yo? Ou menm ou fè tout sa w te konn fè yo? M fè tout sa m te toujou konn fè yo. Ou santi sa? Wi. E sa w jwenn pou di m? Ya cheri, yon ti pasyans pase. Bon, m ap pran pasyans. Sa w gen w pa ka pran pasyans la? Ou gen pa eta m. Hum? Ou gen wè sa? Cheri, m wè tout bagay. Manti, ou pa wè anyen vre. Gason pou m wè tout bagay. Manti. Si w te wè konn sa fè, lè bòs la ap peye w ta fè yon jan ou jwenn yon lòt kòb. A pa fè sa cheri. Èske w pa konnen m renmen w? Ou pa montre m sa. A vle di cheri, fòk mwen te bay bòs la chalè kòmsi pou ou ta prete nan moun. Ou pa jwenn men bòs la, ou pa gen zanmi? Pil zanmi sa m konn w ap pale avè yo a pou sa bon. Sa k di m pa teste sa? Ou t ap di m sa? Ya, m teste sa, men m pa, m pa, m pa jwenn. Ou pa jwenn vre, m wè sa. Cheri, ban m di w, pran ti pasyans pou m ale lòt semèn. Lendi si Dye vle, kenenpòt jan l ye, w ap jwenn lajan. Jodi a vandredi? Ya, lendi. M kontan sa. M ta swete sa. Bon, m renmen w w ap fè tout bagay sa yo, cheri. Sa w ap fè la? Dakò, lendi? Lendi. M te kontan wè w. M pa p antre non. Oh poukisa cheri, pa di m se pou lajan w pa p antre non. M pa p antre, m bezwen al kot Esther. M pa p pran tan la. M al kot Esther. Ok. M te kontan wi. Bye bye. Bye bye. Manzè sou men li. Depi lè m fin marye, ou janm mennen m sòti? Tout tan e pa chita anndan kay la? Lè m rantre sot travay, sa w fè ou menm? Kòman fè sa m fè a? Ou pa tou jwenn dlo nan bouch lan pou benyen? Ki akèy ou ban mwen menm? Ou menm ou santi w toujou menm jan. Men mwen menm m pa menm jan. Men ou pa janm poze tèt ou kesyon èske se pa ou k fè m pa menm jan? Ok, kisa m fè k fè w pa menm jan? Kisa m fè? E si m retounen kesyon pa w la ba ou? Ok. Èske ou toujou menm jan a lontan? M toujou menm jan, cheri. Ou wè m chanje? Ok, w ap wè sa. Ok, di m kisa m pa fè, bebe? Ou fè tout bagay, ok? Ou mèt rilaks. M fè tout bagay pou konsa avè m? M jis pa anvi pale, m on ti jan fatige nan moman la, ok? Travay ou t al travay jodi an, ou fatige. Pa vre? Ou vle m reponn ou wi oubyen non? Pandansetan ou panse si m sot travay m pa gen dwa fatige? Fatige pou menm madanm ou pa wè anndan kay la? E m wè w. E pa wè m pa wè w. Sa k fè w di m pa wè w? Ou wè m pandan ou sot travay. Ou vini ou tou pran telefòn ou. Pou diskisyon sa fini, kisa w vle jodi a? Tout sa w vle m ap fè l wi. Dakò? Ok. Kisa w vle? Ou tounen jan w te ye avè m avan. Non. M pa vle. Sa w vle? Ou gentan fè m fache kounya m bezwen pale menm wi. Wi m panse sa ap ede w wi. Ou pa fache ankò kounya. Ok. Ki moun ou ye, ki moun ou ye, ki moun ou ye? Bonswa. Ou byen ta vi wè m. Monchè bebe, depi avan yè. M ap panse. Bebe. Depi lè m pa wè w la, ou gentan avè m wi. Kidonk, semèn pase a mwen menm, m t ap ba w chans pou w antre nan vi m, ou pa t vle. Depi yèswa mwen menm m gentan pran chans mwen deja mwen menm. M gentan nan vi w lontan, san w pa okouran. Bon, pati m pa t konnen. M mete pye m. Nèg ki t avè w la pa jènjan menm. Gade w kòman w fè w soumoun konsa? Ay di l pa gate w. Sa e pou m te pote li chouchou. Wè flè a. M pote yon bèl ti flè konsa pou ou, bèl menm jan avè w. Konbyen fwa m di w depi w wè m chita yon kote pa vin chita la? Kisa w ye mwen? Pa madanm mwen ye? Madanm ou. Sonje m di w sa mwen menm. Semèn pase a ou t ap fè, ou pa t vle antre nan vi m. Mwen menm semèn sa a, m deside fòk ou madanm mwen. E m gentan fè bidjè pou ou. M achte, m achte, m achte pil bagay. Lòt semèn nan la, m ap sto. Nenpòt kote m kwaze w, maryaj li ye. M pa t konn pati sa. An pasan cheri ou manje? Se pa yon blagè w te ye? Ou t ap ban m manje? Oh, bagay ki pa manke. Pou yon fanm m renmen, m ka menm vòlè pou li. Pa gen gwo goud nan bouda w menm. Ou gen okipe fanm. Tout sa m genyen se pou ou. Tout sa k sou kanè m se pou ou. Tout sa moun lakay mwen genyen se pou ou. Kote w jwenn kanè sa? M ka wè kèk kanè ou jwenn nan poubèl la moun yo pa bezwen w pou li w ap mache fè fè djòlè sou katye a ou gen kanè. Tout sa m fè pou m moutre w ke m renmen w ou pa janm vle non. Bat pou yo pa mare w a kanè sa. Gade ti machwè l. Ey! Kote m rive la? Eben, ey, depi lè w fèt, konbyen fwa w renmen? Menm ke m pa t janm renmen, kot sa gade w? E pa fòt ou non. Ou pa konn sa k rele lanmou. Lanmou ap manifeste anndan kè m. M gon boul labou pou ou. Hey! Kounye a m ta bezwen moun moutre m lanmou e ou m ta va chèche? Sa k gen la vwa? Pa gen kontwòl ou depi maten non. An monchè nèg la renmen. Sa k ap jere menm? Wap fè kòb? Kòb sa nan. Monchè vwa, son bagay nèg mwen eksplike. Ou konnen e gason a gason menm. Son bagay k ap travèse m menm. E vwazen mwen vin. Ah, pale, ou pa bezwen ap pase tout Wè sa m tout chemen, se pa chemen sa ok. Pale, m ap tande w. Sa manje m anpil menn, se gason. Ok, ban m di w yon bagay. Mete w nan pozisyon sa m pral di w la kòm se ou menm ki te ladan. Ok. Kòman ou ka konprann menn, ou gen madanm ou, ou ba l tout akseswa menn, yon fi ta sipoze bezwen. Talè ban m di w, w ap pale de. Madanm mwen frè m, madanm mwen. Men mete w nan menm pozisyon avè m. Èske w konprann sa m di w la menm? Ba l tout akseswa kòmsi yon fi ta sipoze genyen pou l alèz. Vin dirèk vwazen, sa l fè w la menm? Men se mwen k ap esplike w, fon tann mwen. Yo. Manzè, lè m ap antre lakay la, m sot travay menn, m fatige. Men sa fè kèk jou m ap swiv li nan kay la, li vrèman tris. Epi m pa nan lakou a, mwen chita anba pye bwa a, l ap relakse. Men jan karaktè l ban m nan, se yon moun kòmsi ki gon bagay k ap travèse l. Monchè, ale madanm mwen, m fè yon ti chita pou m pale avè l menm. Epi, m konn sa k pase. M ka alèz avè l, se yon pwoblèm li genyen, dayè m pa ka kite l mande moun menn, pa gen pàn lajan, pa gen manje, pa gen pàn sa yo menn. Epi tou a wous moun nan ankò nòmal bro. Yo, talè m ap pale avèk madanm mwen, se sa k pase mete m alèz, li di m èske m p ap fache. O èske m p ap fache? M di men non, se madanm mwen, se avè m pou pale, se mwen k on konseye pou ou, mwen k tout bagay pou ou menn. Kareman li di m l ansent. M di mèsi Bondye. Talè, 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 banm di w. Li di m l ansent. M di mèsi Bondye paske m pral fè yon bebe, paske m ap travay menn. Ebyen sa m ta pral di w la tou. M di mèsi Bondye. Kòman w ka fucking imajine w menn? Tande sa m pral di w la menn. M ap tande. Lè l fin di a, wi m ansent bagay sesi la, l alèz. Yo,. Fò manzè rete nan boul figi m menm. E fanm Tigwav pou l ta ye vre bro. Manzè di m pitit la pa pou mwen. Oh!